Gen moun se kolaboratè imedya wi yo ye de Dye. Gen moun ki gen legliz nan men yo, Bondye pa konnen yo non. Gen moun k ap dirije legliz men li gen yon pàn Bondye wi. Paske yon nonm k ap dirije legliz ki an kolaborasyon avèk Bondye, se pou l ta gen kè Bondye. Ki yon moun ap deseche l pa santi sa? Ki yon moun ap kite legliz la sa pa fè l mal la? Li gen legliz nan men l men l pa gen Bondye. Fò fè je nou klè mesye. Gen moun k ap dirije gwo bilding, men yo pa wè non l nan kaye syèl la. Se paske l te etidye k fè l gen legliz nan men l, men sanzapèl. Yo pa rele l. Se li k vini, men yo pa rele l. E yon nonm pa ta ka gen apèl pou nonm ap deseche, pou sa pa fè l mal. Pou legliz ap pèdi de grenn, li tande entèl pa pèsevere isi ankò, li kwaze l nan lari, li pa di l anyen. Non, non, non. Mesye, antandon nou. Sa, ou pa gen okenn apèl, freo. Ou gen legliz nan men w paske w te etidye. Oubyen kòlèg ou mete w nan plas la, paske chak rivyè vin ak ravwa yo. Men apèl de Dye, yon nonm se pou l te koute w chè. Lè moun nan, ou pa wè l legliz la, nan klas la 3, 4 semèn nou pa wè l, fòk gon delegasyon k al chache l, si nou kè de nonm. Seyè, ou gen la 99, sa pa ase pou ou. Men bèje a te reponn, Mouton pa m nan te gare lwen mwen. Menm si chemen an di anpil, anpil, m ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. M ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. Pa yonn pami rachte yo janm konprann jan dlo a danjere. Nwit lè Leseyè t ap travèse l pou l jwenn mouton pèdi. Men, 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 men sousi ki genyen. Bèje a pral fèmen pak bèjeri a, epi l wè nan 100 mouton l manke yonn, li pa ka dòmi. Jodi a ou pèsevere nan yon legliz menm non pastè a ou pa konnen. Ou pa konn kijan li rele. E kè pral monte sou chè a, misyon l se kraze kè, brize kè. Depi yon anons monte sou kè l, li di l, li pa konn konbyen kè l ap dechire. E l vire do l al lakay l al manje, e l voye kè sa al senyen. Pa byen konn sa. Li di menm si 5 ale, 20 ap vini. Sa terib mesye, nou malonèt, malveyan. Jezi pap di sa. Paske sa koute l chè. Yon grenn ki detache. L oblije kite rès brebi yo sou la siveyans dè bre, dè bèje vwazen pou l pran mòn, pou l monte, pou l touse pye l nan dlo. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la, Rejwi mwen jwenn mouton. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Rejwi. Leseyè tounen ak mouton. Ou konn sa pou di? Lè m di rejwi, pa di Leseyè tounen ak mouton non. Di Leseyè tounen ak mwen menm. Rejwi, Leseyè tounen ak. Amèn, amèn. Re, Leseyè tounen ak. Pa di mwen menm. Di non. Di non, tande Dye. Di non. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la. Rejwi, mwen jwenn mouton m. Anj yo repete devan twòn Bondye. Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Alelouya! Re, amèn! Leseyè tounen ak telò. Anj yo repete devan twòn. Alelouya! Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Re. Amèn, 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 amèn. Tounen ak Telò. Si Lesenyè te konn di ki mele l, si jodi ènmi yo devore w deja, si Lesenyè pa t gen sousi lè l t al chèche w la, li pa t mete yon siveyan pou l ap gade w 24 sou 24, si jodi yo ba w pwazon deja, nan bwè manje, nan manje nan men yo, nan bwè nan men yo, si jodi yo pete fyèl ou deja, men Lesenyè gen yon siveyans 24 sou 24, pandan ou menm w ap dòmi, je l klè. Pandan ou menm ou fatige, li leve kanpe li menm. Paske se Dye li ye. Li pa ka fin sove w pou l lage w la. Li pa ka fin sove w pou l livre w nan mitan kafou a. Li sove w. Se yon sali jeneral. Se yon sali definitif. Se yon sali reyèl. Bondye pa ka fin sove w epi pou l kite w nan kafou a. Pa konn kote pou fè, pou ènmi yo vin rankontre w, yo vin asayi w. Yon siveyans 24 sou 24. Pandan menm w ap kabicha li menm je l klè. Pandan w pran wout lopital, l ap swiv sa w ap devni. E l pa fè pyès moun konfyans avè w. Jan Bondye sove w la, menm mari w li pa fè konfyans avè w. Menm mesye a k ap dòmi dèyè do w, k ap pase men nan kou w, k ap antre an relasyon avè w la, Bondye pa fè l konfyans. Li ka pa yon ènmi, li ka yon advèsè, li ka konplis, li ka kontribye nan lanmò w. Bondye pa fè pyès moun konfyans avè w. Pou jan Bondye sove w la, li pa kwè nan pyès moun nan ou, nan vi w. Li toujou siveyan, li toujou veyatif. Li veye lè y ap ba w gode dlo a. Li veye lè y ap met manje pou ou a. Li veye lè y ap ranje kabann nan. Li veye lè y ap ba w akolad la. Se yon Dye veyatif. Li veye lè y ap griyen dan avè w. Li konnen gen moun ki griyen dan avè w, se grimas l ap fè w. Men li pa ba w okenn souri sou lèv. Pandan l ap griyen dan an, epi kè l fèmen. Li pa vle moun rankontre.